Onè respè la sosyete e on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Bon, jodi an, se yon gwo sakrifis pou m soti deyò pou m vin fè videyo sa paske li fè frèt anpil anpil. E m reyalize tou, tou depandamman de ki kalandriye ou swiv, nou gentan nan yon nouvèl ane, gen pou lòt, lòt ane a pral rantre. Men peu enpòt, kèlkeswa jan sa ye an, se ke n ap rantre nan yon lòt, nan yon nouvèl tan. Sa vle di ke kèlkeswa jan sa ye, mwen swete nou tout yon bon konba, ekselan konba. Kèlkeswa jan konba pati, men pou alafen, pou triyonfe, pou viktorye nan fen an. Se sa ki enpòtan. Bon, jodi a se yon gwo jou, jodi a 20 janvye, li fè frèt, frèt, frèt nan lakou New York. Mon Dye, m pa konn depi kilè m pran fredi sa yo, men sa fè yon bon bout tan. Alò, jodi an se pa t entansyon m pou m te soti, pou m te vin fè videyo sa. Malgre m gen anpil bagay k ap pase nan lespri m, sa fè kèk tan, men jan m di an, m pa vrèman gon chanèl kote m ap chache views. On va dire que m gon chanèl jis pou mwen. E si yon moun pa aza ki tonbe, gon bagay an komen, ki atire w, ou abòne, tant mieux. Se konsa l ye. Alò, se pa vrèman m sou menm lojik oubyen m ap kouri sou menm pant, the, kòman yo rele bagay lan? Algorithm, m pa sou sa. Ok? But pa kont, mesaj sa a, m vin pase li paske jan m di an, m pa t gen plan, m pa t gen entansyon, epi l fè sipè frèt jodi an, se vrèman yon sakrifis pou m deyò an. Epi, avèk tout sa k ap pase nan mond lan, jodi a se 20 janvye, nou konnen gen inogirasyon, sa k sot pase avèk app lan, tout moun tèt anba, boulvèse, panik, tanperati, meteyo, tèt anba tout kote, anfen. Se yon boulvès total. Men, dèfwa, gon mesaj ou jwenn, ou pa ka batay avè l twòp. Jan m di an, sa fè lontan, lontan, gon bann bagay k ap pase nan lespri m, men m pa janm vrèman enterese vin pale. Epi jodi an, pa aza konsa, mwen tonbe sou yon channel YouTube ki rele No Filter Channel. No Filter Channel se yon sister, yon zantray mwen rele li. Men m pa janm vrèman gen tan pou m tande tout yon emisyon de A a Z. M tande yon ti kras, epi m pa janm vrèman tonbe sou li. Men jodi an pa aza m tonbe sou li, m di, you know what, ban m pran tan m pou m tande sa l ap di. E m reyalize mwen pa t al tande l konsa konsa, men paske te gen yon mesaj nan, kòman m te ka di sa, nan videyo sa. Epi, m kwè m gade li, lè m gade l lan, m wè sa te fè 3 zèdtan depi l te poste li. Epi, mon Dye, se kòmsi se tout sa m ap batay avè yo, tout sa m ap goumen oubyen m ap eseye pran fòm, m ap eseye kòmsi, ou konn wè lè w gen yon puzzle, w ap eseye mete tout mòso yo, m wè se sa l ye. Pou mwen, li di tout sa, tout sa ke m ap santi, tout sa m resanti, tout sa m ap batay avè, tout sa m ap eseye konprann, tout sa m ap delivre, tout sa m ap asepte, se tout sa li di. E sa fè m vin konprann ke to ou ta, ap gen yon separasyon k ap fèt. To ou ta, ap gen yon triyaj k ap fèt. To ou ta, ap genyen yon seleksyon k ap fèt. E to ou ta, Ayiti ap chanje. Ayiti pral chanje, li pral chanje selon jan nou chanje antanke yon pèp la, non, li pral chanje paske zansèt yo. Se zansèt yo ki pral fè l, e triyaj sa pral fèt pa rapò avèk zansèt yo ki pral triye nou. E m finalman konprann sa. Pandan anpil tan m konn ap di sa, yo panse kòmsi depi kounye a, m toujou di konsa ke m pa bezwen konn sa zansèt mwen te ye, men mwen se tout sa zansèt mwen ye. Paske yo dekri nou, yo dekri zansèt nou yo d'une manière ke anpil fwa nou krache sou yo. Epi mwen, m rete kwè, m di bon, tu sais, lavi an pa sèlman, nou pa vin sou tè a, nou vin sou tè a pou nou fè yon eksperyans imèn nan yon kò imèn. Epi nou son èt divin. Jan m di an, nou vin fè yon eksperyans terès nan yon kò imèn, nan avatar sa, men lavi an pa sèlman depann de sa yo di nou oubyen sa yo aprann nou, sa nou tande. Lavi an fèt, nou vin fè yon eksperyans pou nou viv, pou nou resanti. Epi m vin konprann ke tout bagay lan, ou mèt tande yo di w inivèsite, inivèsite enspire de linivè. Sa vle di ke tout bagay estrikti matrix sa oubyen sistèm sa ki etabli an, li enspire de linivè. Men se jis ke yo, se kòmsi yo kopye epi yo mete l nan fason pa yo ki vyole lè lwa inivèsèl ki fè lemond jan l ye an. Men an reyalite, nou vini pou nou konekte dirèkteman sous nou a linivè an. E Kòman ou pral fè egziste si ou, si se, paske ou egziste apati de zansèt ou yo. So, anpil fwa, m vin pa ka konprann jan li di an, m te tèlman ri, paske depi nou di zansèt, nou pale de Desalin, e premye bagay yo met nan tèt nou, se vodou, se koupe tèt, nou gon vye imaj. Men an reyalite, zansèt nou yo soti, menm jan m ap bay avèk kredi, avèk on figi nan sosyete an, Pierre Jules, li toujou di sa, de premye manman a dènye manman, premye papa a dènye papa, men se sa ki zansèt nou yo. Alò, mwen rete kwè ke zansèt nou yo pral fè on triyaj, pral fè on seleksyon, nou pral rasanble e nou pral chanje Ayiti pa rapò a lè nou antre, nou konekte vrèman a vrè nati nou, vrèman a idantite nou, nan koutim nou, nan tout sa ke zansèt nou yo te ye. Sensèman, li di tout sa, jan m di an, li di tout sa, tout sa ke m ap batay. Youn nan bagay ke tout moun ki konnen m toujou ap kritike m, se ke, premye kritik yo toujou di m, poutan m ta tou kite Ayiti, sa w gen nan Ayiti, se kòm, gon bagay ki pi fò ke mwen. Dèfwa m pa ka esplike li paske m santi ke menm zanmi m ke mwen leve, kòmsi yo pa vrèman konprann, se yon bagay ki depase m, men y a toujou, kòm te ka di sa, toujou gon, pou mwen, peyi m oubyen eritaj mwen, zansèt mwen, se tout bagay. Epi dèfwa menm, m ka konprann ke menm moun nan fanmi m pa konprann kote m jwenn bagay sa, paske li pi fò ke mwen. E li tèlman pi fò ke mwen, li kite m dèyè, li manifeste nan mwen. Epi si gon bagay ke m toujou ap, bon, m ka di m regrèt, m toujou di konsa m regrèt ke m pa t leve lakay mwen, mwen pa t leve lakay mwen, mwen santi gon bagay mwen pèdi. Se poutèt sa m toujou di konsa, se pa tout moun ki leve oubyen ki ale aletranje ki santi ke, ki santi kòm se yon benediksyon pou yo. Mwen menm toujou panse ke pi gwo regrè m, se te fèt ke m pa t leve nan peyi m. E dèfwa m toujou ap mande tèt mwen, m di, gad, ti tan k rete m nan, il va falloir ke m retounen lakay mwen oubyen pou m ka, pou santiman sa a pou l ka soti. Dèfwa m panse ke gen bagay ki ka chanje lakay nou, men se nou menm ki pou ale. Dèfwa m panse ke gon egzanp n ap di ke nou pa wè nan sosyete a, men se nou menm ki pou egzanp lan. E c'était un peu bizarre, bon, m ti jan un peu emosyonèl, paske jan, se kòmsi li di tout sa m resanti, tout sa m ap batay avè yo. Elle a tout dit, li di tout bagay yo. Alò, mwen te kwè, jan m di nou an, gon seleksyon ki pral fèt, gon triyaj ki pral fèt. E konbit k ap fèt pou chanje Ayiti an, li pa pral fèt pa rapò avèk edikasyon nou, jan nou panse kòm lekòl se tout bagay, depi nou pale kounye a fò nou edike, se yon kesyon de edikasyon. Malgre nou al lekòl, nou al nan inivèsite, nou vin tounen yon pèp ki san idantite, nou vin tounen yon pèp kote nou pa valorize valè ankò. Nou bat bravo pou nenpòt kwa, pou tout imoralite, nou voye anlè, nou sipòte tout sa kòmsi sosyete a defini de nou ki siksè, men ki pa gen ankenn nati nou ladann. Nou vin tounen yon pèp ki leve nan yon savann. Nou, sensèman, li di tout sa. Pou mwen, li konfime tout sa ke mwen dwe fè, tout sa ke m t ap imajine oubyen m t ap panse. Pou mwen, se yon konfimasyon. Men m te toujou di li, pa gon lè, si nou tounen nan videyo m yo, m te toujou di nou, nou antanke Ayisyen, nou gon responsabilite e lanati ap pran nòt. E fwa sa, nou pa tèlman gen anpil tan ki rete, men nou gon ti tan tou piti ki rete. Sa vle di li enpòtan pou nou rekonekte avèk nou, vrè nati nou. Li enpòtan pou nou rekonekte avèk zansèt nou yo, avèk nou menm, avèk linivè, lanati. Li enpòtan. Sa y ap fè nou kwè an, se pa sa. Fò nou panse a sa, li trè, trè, trè enpòtan. Antouka, pou mwen,